Bagay la pa bon nan men nou la. M gentan pran fè YouTube wi. M pral mande baby yon job. Ou di m met piman nan sa wi, bòs papa. Ou met bon, ou di. Bòs papa, kouzen m avèk mennaj li, ok? So. Bòs mama. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a m pote yon lòt pi bèl videyo pou nou. Mwen se Sexy Baby pou moun k ap gade pou premye fwa. Guys, jodi a se yon videyo tèt chaje. Kouzen m yo ki nan kitchen nan jodi a. Wè, ou sèl, bòs papa. Nou mi bòs papa nan dènye videyo m te poste pou nou an, nan prank lan. So, nou pral wè bòs papa nan kitchen nan ansanm avèk mennaj li. Ok guys? So, n ap wè mwen menm k ap pawoze. M pa gen anyen pou mwen avèk kitchen nan jodi a. Talè nou pral soti deyò a fè nwa li. Ki lè l ye la? Ou kwè l pa nan 9 è? 9 è 20. 9 è 20? Ou tande li 9 è 20. So, nou p ap dòmi aswè a, n ap pran plezi nou. Ok guys, so nou pral enjoy ansanm avèk mwen. M ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, please fè sa pou mwen silvouplè. Pa bliye pataje avèk zanmi w, fanmi w, tout ras ou nèt. Guys, ann nou pran yon ti plezi ansanm. So guys, jodi a mwen pa nan kitchen, se fanmi mwen ki nan kitchen. Bòs papa, kouzen m avèk mennaj li, ok? So, Bòs mama. Yes, bòs papa and bòs mama ki nan kitchen nan, ok guys? So, enjoy videyo a epi mwen menm, mwen yon kote anndan kay la, alright? N ap pral fè barbecue. Bòs mama. Bòs mama. Pou gratine a, baby, m renmen itilize cream cheese Philadelphia. Ah, ok. Itilize sa avan. Ou konn lòd? Nou gen yon ki kòmanse, nou pa manje l vrèman. Ou mèt kenbe sa. Nou pa manje l vre. Ou mèt kenbe sa. Li pa bon. Nou pa manje l vre. Bondye fè m te gentan di sa. Ok, sa se epis granma prepare avèk pwavo, lay, piman. Bon, sa va renmen goute? So, m fin chode vyann nan avèk sitwon, m te mete l nan vinèg, sèl, kounye a m ap mete epis pou m ka mete l tranpe. M gentan pral fè YouTube wi. M pral mande baby yon job. Ou di m met piman nan sa wi, bòs papa. Ou met bon, ou di m met bon ti gou wi. Mete bon kou piman. Yeah, nan vyann yo, yeah, mete piman nan vyann yo. Oh, ban m wè si moun nan te text mwen back. Bon, mwen jodi a pou m goute. Oh wi, jodi a, e mwen k pral goute men w. Pou premye fwa, tann dat m ap mande w pou nan kitchen nan pou fè on ti manje m mwen. E tande m tande l konn fè manje, m pa konn anyen non. M pa konn si l konn fè gratine, m konnen l konn fè lòt manje. Ah, ok. Mwen montre nou bòs papa bon jwèt. Bòs papa bon jwèt, ok. Bòs papa bon jwèt. Ok, bòs papa. Mwen fè, sa pa bon. E ou k fè l, li pa ka pa bon? Ou pa ka goute twòp tou non, bòs papa. Pa vin ban m presyon nan kizin mwen. Pa vin bat mwen nan kizin. Bon, papa. Ou pa nan bagay sa non ou menm. La, m pa mete twòp piman. M konnen timoun yo yo pral manje l. Timoun manman sa yo, yo manje piman. Manman abitye a piman wi. Yo manje piman? Wi. Mwen menm pou di. Ou pa manje piman? Pa anpil. E moun ki pa konn fè manje k met pil piman nan manje. Sa e sa mwen m panse. E vre. Wi. Sa n ap fè la kounye a la? Ok, kounye a nou fin chode vyann nan, nou pral mete epis ladan. Ah, ok, ok, ok. Paske mwen m pa konn sa k ap fèt la. Sa ale, m toujou renmen fè l tou sou dife a. Ok. M mete yon ti evaporate milk. Milk, ok. Mwen achte, m poko janm achte. gen lavaj ki ri? Lavaj ki ri, yes, anndan kabinèt. Ayisyèn ou ye, wi. Sa w ap mete la? Sa m ap swiv la, wi. Kiyès ou vle, nwa, ble? Ok, konbyen pou m ka bwase sa byen fini? On sèl. On sèl bèl la. Mwen menm jan avè m, mwen se konsa m fè m fè. Mwen pa kache mwen menm nan. Ou pran l? Ou pran lavaj ki ri a? Sa bon anpil, m fèk ap sèvi avè l. Mwen renmen l. Wi, sa tou. Yes. Kidje pa konn fè manje menm li menm? Sèl burger. Atche! Ok. Li konn fè noodles. Ok, so on lè pou l fè noodles mwen. M renmen noodles. Kidje konn noodles li fè la. Ah, on bwat noodles Kidje ouvè epi l met, ah. Noodles sa pa ka parèt nan videyo. Si Kidje te la l t ap di w. Ou tande? On bwat noodles moun nan ouvè, li mete nan yon chodyè. Epi that's it. That's it. Men bòs pa w la goute pou wè. Li gen sèl? Ap pran lòt ti seasoning sa yo si maji. Sa? M gentan mete nan sa wi. Nan sa tou? Non. Mete yon ti bagay nan sa. Ti piman sa tou bon. Men ou gen tabliye? Non ti cheri, sa li vre m bezwen òdè kèlke Cooking with Sexy Baby. Sexy Baby Kitchen. Yeah. E, ou pran ti bagay nan cheese sa tou. Ok. Ok, m mete epis ayisyen, m mete paprika, ti magi, ajiste l, se selon jan sa w renmen. Mete piman, li manke yon ti piman, m pral ajoute yon ti bagay talè. Men nou ka wè bagay la bon. Yep, looks good. Depi sou koulè l. E ou menm? M renmen lè cheese la yon ti jan melt anvan m mete l sou li ankò. Fon ti mete l la. Fò l gonmen. On bòs papa bon jwèt. On bòs papa pa yon jwèt. Bòs papa bon jwèt. So I like mine cheesy, so I put a lot of cheese. And guys, make sure you always wash your hands when you're doing this. Coronavirus everywhere. Same process la pou sa, ou mete epis, ou mete tout seasoning yo sou li. Epi pou mix li. Mase li pou seasoning nan byen antre anndan. Men chat la, men chat la, men chat la. Oh my God. Li tèlman gwo. Yes, li plen. Yes. Mizanplas chat kay fè vre. Yes, jodi an se envite ki nan kitchen nan. Yes. Cooking with Sexy Baby. M gon ti show sou Instagram ki rele Cooking with Sexy Baby. So, se sa k ap fèt la. Sa se envite yo. Oh, ok, ok, timoun, tann, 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 tann. M renmen mete yon ti kou vyann anvan pou anba l jwenn bon kou vyann. Waw, wè tout moun fè bagay la yon jan. Bon, kounye a bouch mwen gentan plen dlo la. M pa ka tann pou m manje l la. Bòs papa, pa yon rans. Yon bòs papa bon jwèt. Non. Ditou. Ya ou mete l. Oh, e konsa w fè l. Ok, ok. Ok. Bagay li. Tout detache, li pa twò kole. Yeah. Mete. ou pa bay koulè? Li pral gen koulè. Ah, ok. Paske genyen bagay, wi, ragou an. Ragou a, yeah. Ou di met on ti kal. Ti kal. Yes, ti kal pa anpil. M pa konn itilize koulè sa menm. Oh, mwen se li menm mwen itilize. Yeah. Oh, ou toujou fè l tou blanch? Non, m konn fè l ansanm avè ragou jòn. Mwen menm tou nan vyann nan, m met pat tomat tou. Yeah. Epi sa m fè sos bechamel la apa, m brase makaroni ladann apa, epi apre sa m mete l nan plato a, m mete l. Yeah. That's how. Oh, ok. Haitian way. Ok. This is Boss Papa. Yeah. Mwen, I have my way too. Smells good. E sa m tou fòs dekole, dekole. Sa e chicken nan, kite l fè yon ti swet tou piti. Li pa brile non, l ap kraze paske barbecue li ye. M kite l fè yon ti swet tou piti. Sa e ribs la tou. Yon ti kal bouyi, mwen m renmen lè l bouyi anvan m mete l sou dife. But gen moun ki mete l konsa, mwen, m fè l konsa. Ann tcheke sou gratine a. Oh, m bliye l wi. Gratine a kòmanse pran koulè l la, l ap rilakse. Oh wow, m bliye l wi. Li prèske bon la. Sa e Baby Kitchen ki envite Boss Papa Kitchen. Yeah, kounye a la pral fin pran tout koulè la, fwomaj la pral fonn epi nou lit. Nou bon pou nou manje. Bouch mwen ap kouri dlo timoun. Kounye a la nou prale deyò a la. Yeah, nou pral deyò a. Pou nou al boukannen. That's it. Bèl kouzen. Vin ak nouvo chèf la, ou konnen, atis la. M vin ak yon nouvo chèf pou nou, pou nou wè kijan n fè bagay yo Tampa. Isi, Florida. Ok. We ready. Sou pa gen manje sa 299 goud. Bay bòs papa pase m mwen mezanmi, bay pas. Yes. Papa ki Junior. Oh, thank you. Mwen sèl bòs nan YouTube la papa. Wi, thank you. Oh yes. Wired. Bòs papa pa yon rans non mezanmi. Bòs papa pa yon jwèt. Si moun la bòs papa vin ansanm la, li pran ti manje, n ap fè kòman? Stasyon gaz. Gaz stasyon. Fermé. Stasyon gaz. Ok, pou konbyen tan nou la kounya? Lè m vire. Lè w vire l. Lè m vire. Mwen pa kontwole. Bòs papa ap tcheke timoun, mwen bouch mwen kouri dlo la. Mwen m vire nenpòt 5 fwa. Ah ok, pou l byen byen Ou pran ti kwit. bagay pou bwòch li avèk sòs la. Ou renmen vyann? Misye tèlman renmen vyann, depi yon manje pa gen vyann li pap manje. Bon lè m kite baba vipe yon rib. Lè m tounen se 2 moso nou chak la jwenn. Bay bay yon blag. Bay yon blag. Bay baby yon blag, bay baby yon blag. Ban m yon blag. Baby ba yon blag. Non, pa fò non. Bòs manman, ban nou yon blag. Bòs manman ban nou yon blag. Ou pa konn blag. Blag baba, bay yon blag non baba. Yeah, ban m yon blag. M gen blag lan granmoun lontan. Yes, yes, crack. M renmen blag la wi. Se te yon blag son konditè. Dlo kouche. Abiye sou sòti. Dlo pandye. Dlo pandye kokoye. Kisa ankò? Dlo pandye kokoye? Dlo pandye kokoye. M pa konn sa tou non. M pa konn sa papa. M lwen la, m pa t konn anyen la. M pa t konn non. M pa konn sa l ap di la. M ap souri. M ap gade, m ap souri. M pa konprann yo. Ok. Eh, sa yon ti plat mwen m goute baz. Sa poko bon baz. Baba, ou pa konn kisa? Yon chalè bagay sa vre poko bon toujou. E m konn bale. M menm konn fè tout sa tou. M konn fè manje. M konn fè manje, bon manje. M fè gratine, pa tout sa bon m ka gratine. Sa vle di nou pyès pap mande lòt marye, ou pap mande l marye, ou pap mande l marye, paske w konn fè manje. Mezanmi timoun m pran, m pran. Ah, bon, se ou pa konn fè poul boure. Challenge. Ah, vin la pou m mande. Gen lòt bon sousye. Men li pa konn fè poul boure. Yeah, fò w chache sa, sa l pa konn fè a pou kole l nan kò l. Yeah. Yes. Yeah, but e si vòlè kòb mwen, li pa janm, li pa. Non, li pa fè l. 20 dola. Li pa fè sa. 20 dola, si l ap pran 20 dola nan men chak moun, pou jounen li fè 100 dola. Bon, m konn fè 150 dola vòlè mwen. M konn fè 150 dola vòlè mwen. Bò sa w genlè desann li, paske chicken nan. Ouvè bò sa non Chalou. Epi retire sa. This one. Ok, ban m rele mesye dam yo pou yo vin pran tout, tande. This one is Give me some. Ban mwen youn non, mezanmi. E ben. Avan youn devan pa ka. Si w pa leve. Bon, mwen rele yo. Ou wè son wa k ap fè mal pase nou pa? Ou pa gad dlo atè a. Non, ou konn. Ouvè bò sa, cheri. Bò sa pa ouvè. Bò a ouvè. E la l ye. Ou wè? Wi, se kochon li ye, pa chicken, e chicken ki fri. Enben ba li, li ap manje menm jan avèk kochon. Ba li, wi. Ba li, ba li, ba li. It's okay. M pa gen dyare fasil. Okontrè, m pa ka twalèt menm. Genlè bò sa wo, alò mwen desann. Lè m mete bagay nan bò sa lou. Li monte. Pa met vyann yo nan sa l ap boule l. Met vyann yo nan sa. Ou pral lave veso kon fini? Nou pral lave veso kon fini? Non, pèsòn pa konn sa fè m. Mwen gentan lave veso lè m vin la. Ale non, ale. Ok. Mwen, mwen sa m sèvi nan plat plastik. Ok, m ap lave veso m, that's fine. Ou men? You want to use your fork? Bay, ban m fè hotdog la. E ti hotdog pou timoun yo. My boy CJ! How's the game, man? I wasn't on it. You wasn't on it? You was on it. Yes, you was on it. You know you was. No, I wasn't. Yes, you was. You can't be fronting. You want hot dog? Yeah. Alright. I got you some hot dog. Gen yon ti pousyè gen sou isi. Sa fè ke mesye yo vini? Mwen menm? I'm out. He say, ooh, that's some good hot dog. Come back for the chicken, okay? Okay. Ah, bon, sa va. Where you going? America. Sa bo a gen dwa bon. Li pa limen. Men hot dog. Li limen. Oh. Sa boule wi. Sa, m chanje bò. Wè sa m tou pa vle l paske l twò kwit. Pa boule vyann nan, bòs la. Li pa boule, non, bòs la. Pa boule, non, konnen fò l gon ti koulè nwa. Desann li. Yon ti koulè tou beti. Bon, sa pou lòt bò a, wè se bon kòman. Jere m, bòs la. Vye kòmandan mwen, tout sèl kòmandan m gen, m pa ede m pa ede. Vye kòmandan sa pa itil mwen. Mwen, m ap tann bon kòmandan ale mwen. M ap pran. Se bon bon kòmandan ye tou. Kòmandan, m di istwa sa. Mwen pou m ap travay kòmandan. M pa konn lòt lòt moun yo. Yo gen men, yo gen pye. Kòman sa boule lè w met bagay ladan? That's why I mete ti papa. On plastik li ye. On plastik manje. Tout moun ki fè nou sa lave veso. Mwen pa lave veso. Mwen fè nan bak. Ban m goute mwen. Kite, kite, men, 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 kite la bagay apre sa l ap boule bagay sa. Ann switch back. Konsa. Bon, m di pi kwit. E pa ou k te vle l konsa. E ou k te vle l konsa. M di w kite l. Sa pa. Sa ki vyann li ye? Kochon, kochon. Kot nou pa mal pran mizik la, wi. Pa met ti mizik. Yeah, bagay la frèt la, man. Sa nou pa ka kot nou konn fè sa? Bagay la pa bon nan men nou la, menm san mizik la. Boule. Oh, bon. Bon, sa pa boule. Kilè, kounye a la? Ah, e pen? On boul pen. Men chòch la. What is called? What is cooking? Kwè gen bon gou. Why? Kilè pou nou Konnen si di fè. M te ba w konsèy? M te di w bon konsèy k ap vin la. M pa di w bon konsèy k ap vin la non mwen. M pa ban nou konsèy non mwen. Mwen avèk de bwa mwen pou mwen. Mwen avèk de bwa. Ret an pè tande. Ret an pè tande. Desann dife a. Timoun si nou pa parèt la, makaroni a fin brile. Bòs manman wi ki vin sove makaroni a la. Almost burnt. Yep. Ooh. Bòs papa, ou manke brile makaroni an wi. Mwen brile dezyèm nan epi sa bay blag la fè m dlo. Ki moun sa? Baba? Bòs manman. Fò n manje makaroni bòs papa, e pa goute non. Oh yeah. M pa ka tann pou m goute l. Mix sa tout sòs li. Tout bagay. Li pral lèt la. Li bon wi guys. M peko juice. It looks good. Makaroni an sanble l bon. Ẹhẹn. Gade yon bòs papa. Koz bòs papa. Bòs papa pa yon jwèt. Bòs papa pa yon jwèt. Kòman sa vle di mwen k pral chita e mande fi marye? Èske w kwè bagay sa? Ou ka fè tout afè pou mwen? Bòs papa ret an pè tande, ret an pè tande. Ret tann mwen pou m mande w maryaj. Mwen fi mande gason marye kounya. Tout sa gen anpil efò pou yo fè. Wi. Fò fi sa leve bonè. Mwen gentan tounen pot pat la, men m gentan ap manje òldòg mwen. Mwen menm ki met òldòg la nan dife a m poko Ou poko goute. Men men mwen wi mwen. Vyann san kwit. Vyann ki pa kwit. Yeah. Mèsi. Chicken. Oh, bon m pran pou mwen menm. Non, wè. Ok, vyann pou kwit pou mwen. Bon, manman w pran. Bon, manman m pran menm. Menm mwen yo kwit wi mwen menm. M gad anndan li blanch. M konnen lè sa li va kwit. M konn manje yo ap fè san. Men hot dog la bon wi se. Poukisa nou gen bagay sal sa devan nou la? Ou k mete l la. Mwen menm. Ak men afè la baby. I don't know. Se pa mwen menm. What happened to the boys? Hey, what's Layla? Ok guys, nou pase yon bon aprèmidi ansanm, nou manje ansanm, nou wè nou gen vizitè, nou tout se fanmi la, ok? Make sure you subscribe, like, comment. Bye bye. My YouTube channel is gonna be Bye. in the description below. Follow me. Yes, your channel. PJK 47. Mine's coming soon, I don't know yet. No. And we got Sexy Baby doing a good thing for the community. So, pa bliye, abòne, pataje videyo yo. N ap wè nou lòt pi bèl videyo ankò. Bye! Bye! Boss Papa! Boss Papa Kitchen.